natirèlman, yo kraze rak, y ale Miami, nan menm avyon ki te mennen l vini an. Natirèlman, lè l ale chen lakay li, li kraze rak. Enfòmasyon! Madan Martine Moïse kite peyi a. Martine Moïse et ses enfants et ses gardes du corps, ebyen yo pran avyon maten an la nan ayewopò entènasyonal la, akonpaye de ses enfants, avec son chien, ok, son petit chien, ok, li kite peyi a. Ah, menm a chyen an l ale? Maten an. Menm a chyen an l ale? Menm a chyen lakay li a l ale. Sa vle di ke, èske se laperèz, ki sa k pase egzakteman? Men èske l te vini pou l rete tou? Se ke Martine Moïse et ses enfants, yo ale Miami, en direction de Miami, yo kite peyi a, ok, èske jistis te gentan pale avè l? Èske dcpj te gentan pale avè l? Ki sa k pase? Èske se randevou medikal li genyen? Paske nou konnen ke se yon temwen kle nan kad asasina ki fèt sou prezidan Jovenel Moïse. Donk Martine Moïse li menm, enben, li kite peyi a maten an la, Louko Désir. Kidonk, en direction de Miami, ok, en direction de Miami. Donk, se sa lenfòmasyon, Martine Moïse, enben, vwayaje avèk timoun li yo ak tout ke l te genyen nan kay la. Trè byen. E ou di m li pati a chen yo oubyen a chen an? E natirèlman, e nan enfòmasyon n genyen, e nou pa konnen, se pa, nou pa konnen si te gen plizyè chen, men se kanmenm se avèk yon chen m konnen. Ok, yon chen ayisyen oubyen yon chen etranje? Ki chen li ye? Ou pa gen enfòmasyon? Bon, kanmenm, chen ki te, alò, chen yo te genyen an, yo vwayaje avèk chen an. Avèk chen an. On ti chen oubyen on gwo chen? Chen an pa t pran bal. Chen an pa t pran bal. Èske se on ti chen oubyen on gwo chen? Antouka, Martine Moïse, Martine Moïse kraze rak. Èske li kraze rak pou de bon? Èske li kite peyi a e li p ap tounen ankò? Ok? Donk, anpil kesyon ap poze jounen jodi a la. Èske Martine Moïse kraze rak pou l pa tounen? Nou pa konnen. Men lesansyèl, un fait est clair, Martine Moïse kite peyi a e en direction de Miami avec ses gardes du corps et ses enfants, enben, pou l al rann li Etazini Damerik, en direction de Miami. Èske se randevou medikal? Èske se randevou medikal? Ki randevou li ye? Men un fait est clair, Martine Moïse kraze rak. Ok, ki lòt enfòmasyon ke w genyen donk, Esaü? Bon, Esaü gentan kraze rak tou. Donk, Esaü kraze rak. Non, men kounye a la, la kesyon se, èske se pa vini pou l rete, pou l rete, vwala, paske li gen dwa se te nan fineray e mari l li te vini, epi pou l tounen. Trè byen. Alò, madam, mesye, lenfòmasyon, donk, e pa Esaü te la. Alò, lenfòmasyon, madam, mesye, se ke, donk, madam Martine Moïse, donk, la première dame, donk, de l'ancienne première dame de la République, wi, Esaü, se sa. M te nan machin, m t ap debake, ou konnen. Ou t ap debake. Bon, ou konprann? Donk, m te nan blokis, ou konnen, gen yon machin ki an pàn, e sou Dèlma 60 lan. Alò, kòman pèsòn pa ka tann ou rive la, chèf? Non, kòmsi gen enfòmasyon gen, ou pa vle. Ki pa ka tann? Ou pa ka tann, monchè, ou konprann? Gen enfòmasyon ki pa ka tann, èske ou konprann? Donk, èske ou konprann? Donk, nou te oblije ba w enfòmasyon an. Alò, la kesyon, anfèt, ke n ap eseye, nou t ap eseye poze. Paske sa ki enpòtan nan enfòmasyon, se ke Alò, se swivi sante, se swivi sante, e se la, se selon enfòmasyon ki la. Wi, se swivi sante. Presizyon? Presizyon, se swivi, se swivi sante. Swivi sante. Wi, swivi sante. Donk, pèp ayisyen, Martine Moïse pa sove, ok? Pèp ayisyen, Martine Moïse pa sove. Ok? C'est ce qu'il faut, c'est ce qu'il faut retenir. Paske sa, enfòmasyon ye. Wi, alò, se pa sa, wi. Alò, natirèlman, Martine Moïse pa t gen dwa ap deplase la tou pou peyi a pa t konnen, non. E kòmsi se an katimini Martine Moïse ale la, wi. Ou pa konprann sa sa vle di, non? Non, men li pa t oblije bay yon konferans de près pou l di l ap soti. Non, men te dwe gon nòt sòti, zanmi m. Te dwe gon nòt k ap sòti. Èske te gon nòt ki te sòti pou te di l ap vini? Kòman sa? Oh, li vin nan fineray, li tounen, piske li malad, li blese, enben li tounen pou l al kote l te ye a. Non, ekip kominikasyon premyè dam nan, li gon ekip, ekip la toujou la. Non, antouka, sa di a, donk, li gen anpil sans. Oh, ok, paske pa bliye ke se yon dosye asasina. Se te an katimini, mesye, li ta prale a minui. Nou pa di an katimini, non. Nou di w konsa ke li parèt. Li parèt kòmsi se an katimini. Men li ta dwe fè tout moun konnen ke l ap deplase, paske pa bliye ke gon ankèt ki an kou, madanm, mesye. Gon ankèt ki an kou, paske moun ka entèprete l, donk, nenpòt ki fason, nenpòt ki jan. E pa la n ap fè deba sou li. Wi, wi. Alò, selon enfòmasyon yo, li gen randevou doktè vandredi, li oblije ale pou al fè swivi medikal. Swivi de sante. Antouka, pèp la bezwen presizyon, pèp la bezwen enfòmasyon, pèp la bezwen egzakteman, konnen egzakteman kòman prezidan an mouri. Martine Moïse, ou te dèyè do prezidan, ou t ap dòmi dèyè avèk prezidan, prezidan li te inè li potko dòmi, kibò w te ye nan kay la? Pèp la bezwen konnen. Gon pakèt bagay, gon pakèt enfòmasyon pèp la bezwen konnen. Pèp la bezwen konnen konbyen ajan, ok, konbyen ajan ki te dwe ap travay jou sa a. Pèp la bezwen konnen. Konprann? Paske se lajan popilasyon an, e lajan pèp la k ap peye prezidan, e lajan pèp la k ap peye sekirite pou prezidan, k ap peye sekirite pou Léon Charles, k ap peye sekirite pou tout peyi a. Donk, mesye, pa pran bagay yo nan rans. Mwen, m p ap bat manti. M p ap kite peyi a. Ok, m p ap kite peyi a, m p ap manman kite peyi a. Pa konprann, pa gen moun k ap fè moun pè la. Si m bay Esaü nan televizyon, se paske y ap pa santi bagay sou li. Konprann? Konprann? Pèp ayisyen, m fòk nou konnen. Se yon imik san fòm. Yeah, nou bezwen konnen egzakteman sa k pase. Dans la soirée, ok, du 6 au 7, nou bezwen konnen sa k te pase. Paske Moïse, madam Moïse, madam Christ, madam Christi, madam Martine Moïse, li enpòtan pou nou anndan peyi a. E sa k fè, nou mande anpil sekirite pou li. Hein, kòman? Li wi, trè enpòtan. Trè enpòtan. Alò, konsènan sa n t ap diskite maten an, mesye, e gen yon ansyèn premyè dam ki di, la première dame n'a droit à rien. Non, se klè. Sauf la pension de Jovenel Moïse qui devrait lui être versée. Sèlman sa, li pa dwe gen sekretarya, anyen. Paske se pa yon pòs, se pa yon pòs premyè dam nan, se pa yon fonksyon. Nan ka Jovenel Moïse la, pa bliye ke tout ansyen prezidan gen yon sekretarya prive. Ok, Jean Bertrand Aristide gen sekretarya prive l, prezidan Michel Martelly gen sekretarya prive l. Wi, men. Non, se pou 5 an. Se pou 5 an, se pou 5 an. Ok, yo gen sekretarya prive yo avèk sekirite pou yon tan. Les premiers ministres, ils ont droit pou 2 zan. Wi, pou yon tan. Alò, èske, bon. Kòm mari a pa la, e ke se yon ansyen prezidan. Se a ansyen prezidan yo dwe l. Leta dwe sa. Men e non a sa fanm. Non men peyi a ka bay sa. Peyi a ka bay sa. Bay kisa? Kisa? Sekretarya patikilye. Premyè dam nan gen ase lajan nan men l pou l fonksyone. Non, se pansyon. Pansyon an yo dwe l li. Y ap ba l pansyon prezidan. Mwen m ap pale de sekretarya patikilye, sekretarya prive a. Non. Apre, apre, apre. Li pa gen dwa a sa selon ansyèn premyè dam Michelle Bennett. Trè byen. Trè byen. Ok, bon, ann ale. E, Esaü ou fini? Sa yon mix di ke kraze rak la sonnen fò. Wi, kraze rak. Ou fini Esaü? Ou fini? N ap derape? Ann ale. Ok, bon. E genyen 4 pwen sou tab la, gen 2 n ap trete ansanm epi gen 2 lòt n ap trete ansanm. Alò, gen youn nan pwen nou pale de senatè Moïse Jean Charles.